Kalib ki te fèk ou lekòl? 2009, je crois, yeah. Voye moun yo al tande yon mizik ou panse yo pa t pran san yo pou yo tande. Jeunesse Haïtienne, sou Maxi Tape, Men Tourment. Jesifra ou Bicha? Ni youn, ni lòt. Jan Ayiti ye la, kisa w t ap konseye yon jèn aprann pou l sòti tèt li? M ta ka di jeni sivil, an reyalite m pa konnen. M pa konnen, m pa konn sa m ta di yon etidyan aprann pou l sòti l. Yon mizik Arly ou renmen? Souvenir. Sa w panse de yon pwofesè ki fè 5 mwa k pa touche ki kontinye al fè kou lekòl? Se yon ewo. Princess Eud ou Kanis? Les deux. Sa w t ap konseye pèp la si l pa ta jwenn kòb Petro-Caribe a? Kontinye mobilize paske pa gen lòt repons ke jwenn kòb Petro-Caribe a. Si prezidan Jovenel ta ale demen maten, ki solisyon w t ap wè ki pi bon pou peyi a? Ebyen, rekadre politik la, reoryante sosyete a, eseye wè si n a jwenn yon rekonsilyasyon nasyonal, yon lòt mannyè pou nou fè politik. Ki dènye fwa w te pale avèk Dead Crazy? 2012. 2012. Timberland ou Adidas? Timberland, sa fè hip hop. Adidas, sa fè spò. Men Timberland gon istwa rasis. Adidas se Lalmay. Anfèt, pou hip hop, m ap di Timberland, but pou spò, Adidas, yeah. An bon kreyòl, kijan yo di sèks? Fè bagay. Èske Kalib fè mastibasyon deja? Wi, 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 wi. Yo di Kalib renmen wè fi ak bikini. Èske se vre? Mwen renmen wè fi tout jan. Li pa patikilyèman a bikini ou. Yon film ayisyen renmen anpil. Sonson ou La vengeance de Sonson? Yon liv ou li an antye deja. Gouverneur de la Rosée. Èske Kalib konn naje? M degaje m wi. Yon peyi nan mond lan w pa anvi ale ladan l. Repiblik Dominikèn. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Chak chen niche tèt afè yo jan yo konnen. Yon mizik Rabòday ou renmen. M pa konn tit la men m kwè l fè Si l fè cho, voye dlo, something like that. Ou gen pou fè yon mizik, ou ka fè chwa de 3 rapè. Kiyès yo t ap ye? Kendrick, J. Cole, Youssoupha. Ou gen pou fè yon mizik, w ap chwazi 3 rapè ayisyen. Kiyès yo t ap ye? Si e pou moman an, m t ap pran Blaze One, m t ap pran Defi, e m t ap pran PIC. Si w t ap chwazi yon atis fi nan Etchenma la pou fè yon ti bwos bouch pou li, kiyès li t ap ye? M prefere pa di l. Ki pi gwo kòb ou manyen deja? M pa ka sonje. Ki laj Kalib? 38 ans.